Hello! Mwen se Christie Chama Morilus. Jodi a m pral pale nou de pwomès, kèk aspè nan pwomès, ok? Donk, premyèman, mwen vle di nou ke pwomès, sa ke nou dwe konn de pwomès, m vle nou vrèman chanje mantalite nou, ok, pa rapò a jan ke nou te konn wè pwomès. Paske pwomès Bondye yo sèten, yo veritab. Pwomès Bondye pa menm jan a pwomès lèzòm. Poukisa? M pral di nou sa. Lè y ap pale de pwomès Bondye nan Labib, deja nan rasin mo a ki se yon mo grèk, ki se epagelma, li vle di anons. Sa vle di lè Bondye fè yon pwomès, se anonse ke l anonse w yon bagay. E deja nou konnen tout est accompli. Jezi te di nou sa alakwa. Donk se anonse li anonse yon bagay ki deja akonpli, ke l deja etabli deja dans le spirituel, yon bagay ki deja predestine pou ou. Ok? Donk, nou konnen, m sonje lè m te timoun, lè m te konn al nan ekòl dominikal, lè yo konn ap fè nou chante chak pwomès nan Labib se pou mwen, eksetera. Donk, genyen nan nou, nou kapab konnen ke nan Labib nou wè gen anpil pwomès, sa Bondye di nou, pwojè l gen pou nou, se des projets de paix et non de malheur, ke l ap beni nou, men kijan l ap beni nou, eksetera. E y a des fois tou Bondye konn pale avèk nou menm pèsonèlman, fè nou des promesses personnelles, ke se swa pa pwofesi, yon rèv ke l pale avèk nou dirèkteman, eksetera. Bondye li menm, li itilize plizyè fason pou li pale. Ebyen, premye bagay pou konnen, jan m sot di nou talè a, pwomès Bondye pa menm jan a pwomès lèzòm. E pa kòmsi pandan w ap viv la, Bondye pral eseye aranje sa la pou l wè si sa l di nou an, si l ap rive, yon lè l ka rive, yon lè l pa ka rive. Se pa sa ditou. Se yon anons, se yon bagay ki deja etabli. Li jis di w, men kisa m gentan mete la pou an plas, ou menm pou pozisyone w pou resevwa. Paske pawòl Bondye otomatikman li sòti nan bouch li, li akonpli, ok, li kouri epi li akonpli. Pawòl Bondye pa konn vin tounen jwenn li vid, san zefè. Nou konn sa. Kounye a w kapab mande m, ok, pwomès Bondye, si Bondye di w fè yon anons, ok, yon pwomès, e ke li deja akonpli dans le spirituel, poukisa l konn pran tan konsa pou li alinye avèk reyalite, avèk sikonstans yo, paske reyalite w se sa Bondye di de ou, sikonstans yo dans le naturel. Kounye a la, poukisa l pran tan konsa pou l alinye dans le, kòmsi pou li alinye, ok, avèk sikonstans yo dans le naturel? Ebyen, m pral di nou, Bondye pa janm fè anyen san l pa prepare, san okenn preparasyon. Nou wè sa dans la création, anvan l te vini avèk, ke l te kreye lòm, li kreye tout bagay yo anvan, epi li kreye lòm. Bondye pa janm fè anyen san preparasyon. Donk, li pa ta pral janm ba w pwomès sa san ke l pa prepare w. Ok? Donk, moman kote ke pawòl la relache, ok, sou vi w, avèk moman kote ke w ap viv anons sa ke Bondye fè w la, gon moman ki nan mitan an, se pwosesis de preparasyon an. Ok, se yon etap li ye. Ou pa ka sot nan yon pwen A pou w tou tonbe nan pwen Z. Paske nan lekòl Bondye ou pa ka sote klas. Se swa ke w tèlman byen pozisyone w, ou aprann vit, ou ale vrèman de fason akselere, oubyen si w pa pase klas la, ou refè l, ou refè l, men a chak fwa w refè l, li vin pi di pou ou. Ebyen se konsa, paske chak grenn etap yo gen enpòtans yo, yo gen rezon yo, yo gen leson ke y ap aprann yo. Aprann ou alò. Donk li vrèman enpòtan e sa fò w pa ka sote l. Bondye ap prepare w pou kisa? Pou w kapab resevwa pwomès lan, pou w konn kijan pou w jere l e kijan tou pou w kapab miltipliye. Paske tout sa Bondye ba w, li ba w l sou fòm de semans. Ou kapab fè l grandi, ok? E pa kòmsi Bondye jis ba w yon machin an benediksyon epi se sèl grenn machin sa ou ka fè. Ou ka fè dè e dè e dè machin. Sa se yon egzanp. Paske Bondye li menm, Bondye li menm, ban m di nou yon bagay, Bondye li menm, depi l bay yon bagay, li bay li an abondans. Tout sa Bondye fè, se an abondans li fè l. Dieu est un Dieu d'abondance. Ok? Donk, une fwa ke ou menm ou konprann pwosesis de preparasyon, se pou byen w ke li ye. Paske pwosesis de preparasyon, li pa janm dous. Li pa janm dous. Ok? Li toujou se moman, se li ou rele moman deprèv yo, se moman tanpèt yo. Se moman kòmsi Bondye fin di w ke l pral ba w lajan, lè w gade ke se la kounye a ou pov, ou pa gen lajan, ou razè. Ebyen, kijan ke w ap pral kapab fè konn enpòtans, valè, richès ke l pral ba ou an, si w pa pase nan moman dezè lan, si w pa pase nan moman kote ke w pa genyen. Lè sa ke w pral vrèman konn enpòtans li, lè sa lè l nan men w, w ap ka vrèman konn valè l, e lè sa w ap ka jere l. E lè sa tou w ap kapab yon sous de benediksyon. Paske Bondye pa raple w pou jis ba w benediksyon, men li rele w tou pou se yon sous de benediksyon, pou genyen an abondans e pou kapab bay tou an abondans. Donk, se sa fè moman eprèv yo la, moman preparasyon, pwosesis de preparasyon, se yon etap. Se sa fè ou menm ou dwe kwè pwosesis Bondye a, fè Bondye konfyans e pa eseye akselere l, ni pase akote l, men vrèman soumèt ou. Paske li se pou byen w. E sesi, ban m di w, si w pa pase moman preparasyon sa, si w pa soumèt ou, ban m di w, yon benediksyon ki vin avan lè san ke w pa pare, benediksyon sa se yon malediksyon. Paske w p ap konn kòman pou jere l, e lè sa l ap pral jwe kont ou menm. Donk se sa fè Bondye vrèman pran tan, li pran san l, li prepare pwosesis de preparasyon sa pou ou menm, pou w kapab resevwa benediksyon ke l gen pou ou an, e vrèman pou kapab konn kijan pou jere l, e konn kijan pou kapab miltipliye l, pase l pa lòt, bay lòt, kite l pou jenerasyon e jenerasyon, pou moun ki nan antouraj ou jwi tou de benediksyon an. Epi yon lòt etap. Dèfwa, ou kapab di m konsa ke, men, m ap tann, ok, Bondye di m ke l ap ban m tèl bagay, mwen sou kont Bondye, m ap tann li lè l vle, lè l relache l, m ap tann lè l vle. Ban m di nou yon pawòl. Yon fwa ke Bondye li menm li te gentan fè w pwomès la ki se yon anons. Li di w men sa l fè pou ou dans le spirituel. Li etabli l, pawòl Bondye se wi, amèn, li pa ka pase otreman. Donk se vle l vle, li gentan vle deja. Ok? Epi si Bondye ka ba w Jezi ki se tout sa l te, sa l genyen de pi presye, donk pa gen anyen ke la vrèman l ap kache w, l ap sere pou ou. Bondye pa yon kou rèd, ok? Li ba w sa l te genyen de pi presye a deja, e atravè Jezi ou gen tout bagay. Donk li gentan ba ou tout bagay deja, se ou menm ki pou pozisyone w pou resevwa. Ou gen patisipasyon pa w pou fè tou, ou gen patisipasyon pa w pou fè tou. Ok? Epi yon bagay mwen vle nou konnen, Bondye pa fonksyone avèk nosyon de tan pa nou an, li pa konfigire avè l. Nou menm nou gen 24 èdtan, Bondye pa fonksyone konsa. Wè, yon jou, li di nan Bib la, yon jou pou li se 1000 an, 1000 an pou li se kòm yon jou. Donk, yon fwa ke ou menm ou gentan pozisyone w, ou pozisyone w, ou soumèt ou nan pwosesis preparasyon, ou konnen se pou byen w, ou pa plenyen, ou pa eseye chape pou li. Bondye li menm, li wè w prepare, li pa pral di konsa, e kòmsi li te di, a, m pa pral bay Christie benediksyon le 24 desanm. Men piske Christie gentan prepare, li pozisyone l vrèman, li gentan prè lan 24 septanm. Bondye pa pral tann 24 desanm lan pou l relache benediksyon. 24 septanm kote w prè a, l ap ba ou l. Donk, tan Bondye konn, nou konn ap pale a, jan n ap di tan Bondye a, tan Bondye a konn depann de nou menm, de jan nou menm nou pozisyone nou, de jan nou soumèt nou. Paske Bondye pa fonksyone nan nosyon tan pa nou an. Donk, li vrèman depann de ou. Ou gen patisipasyon pa w pou fè. Paske menm jan ke w ka akselere benediksyon pou l vin sou ou, se konsa tou w ka ba l reta tou. Paske si ou menm w ap pede eseye kouri pou li, lè sa ke l pral gen reta, paske Bondye pa pral ba w bagay ke w pa prè pou li. Dèfwa, lè eprèv yo, yo menm yo vini, yo tèlman, ou wè ke tan datant lan, kote w ap tann akonplisman pwomès lan, ou kote w ap viv ladan l, kote ke li alinye a sikonstans w ap viv lan, ou wè l tèlman long, ou konn ap di, wò, lavi m gen reta, eksetera. Ban m di w yon pawòl. Premyèman, ou pa konn ki kalte pwomès ke Bondye di l gen pou ou. Si l di w ke, oke, m pral beni w, m pral ba w lajan, ou konn nan ki dimansyon, paske Bondye li menm, li se yon Dye ki wè gran. Beni, tan datant, tan de preparasyon li mande w pou resevwa yon bekàn, se pa li menm, se pa menm tan de preparasyon sa, sa mande w pou resevwa yon machin, ankò plis pou resevwa yon mezon ki gen plizyè machin. Donk, vrèman, dèfwa fòk nou mande Bondye, kijan w vle, mande Bondye kijan pou m pozisyone m. Bondye li menm, li se yon Dye ki pa gen pwoblèm, l ap ba w detay. Depi w mande l, l ap ba ou l. L ap ba w enstriksyon. Dayè, Bondye pa janm fè anyen san enstriksyon. L ap ba w enstriksyon. Dèfwa li pale, ou ka pa sansib ase pou tande. Ou ka bouche zòrèy ou, ou ka pa vle obeyi. Men Bondye toujou pale. E yon lòt bagay m ta vle di nou tou. E nou konn ap di ke nou gen reta, eksetera. Men an reyalite, an kèlkesòt, se nou ki bay Bondye reta, paske nou menm nou fèt pou glwa Bondye. Bondye p ap ka itilize w pou glwa l si ou menm ou pa pare. E toutotan w pa vle soumèt ou a pwosesis la, w ap di, a, li fè m twò mal, twòp eprèv, twòp bagay, tanpèt, se sot nan youn tonbe nan lòt, eksetera. W ap eseye kouri pou li, fè wout kwochi, fè wout anndan. Se toutotan ke w ap fè ke Bondye pa ka itilize w. E Bondye li menm li vle itilize w pou glwa l, paske w se glwa l. E ou se repons priyè yon moun. Kòman l pral fè reponn priyè moun sa atravè ou menm si w pa prepare? Lè sa kounye a, w ap met reta nan plan ke l gen pou ou. Donk reta la pa depann ni de Bondye, ni li depann de ou menm. Donk, si w kapab vrèman soumèt ou, fè Bondye konfyans, konnen ke pwosesis de preparasyon, eprèv yo se pou byen w, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Pa gen lòt rezilta, se pou byen w. E ke menm si eprèv lan ta parèt long, li gen yon fen, paske Bondye gentan di w men kote l pral avè w, paske l anonse w li deja. Se pa pou san rezon l anonse w, pou w ka mache, mache nan fiti verite ke l montre w lan, pou w kapab gen nan pèspektiv, pou pa konnen ke eprèv la, tèt chaje ke w ladann nan, li se destinasyon final ou. Men pito sa Bondye di w lan, sa l anonse w lan ki se destinasyon final ou la. Gon kote w pwale, gon rezon pou yo. E se pou fòme w, pou aprann jere l, e pou w kapab miltipliye l pou glwa non Bondye, tout sa pou glwa non Bondye. Donk, m ap ankouraje nou pou n vrèman soumèt nou a Bondye, fè Bondye konfyans, paske l pa konn bay manti. Di m yon kote Bondye pa kenbe pawòl li. E w konn yon lòt bagay ankò, dènye bagay m ap ajoute. M sot di nou ke Bondye pa janm fè anyen san l pa bay enstriksyon, san l pa bay direksyon. Donk, Bondye tou ap mande nou, lè l ban nou yon direksyon, lè l ban nou yon enstriksyon, jis swiv enstriksyon alalèt. Pa fè ni plis ni mwens. Paske gen nan nou, mwen, m te konn fè erè sa anpil, eseye fè plis ke sa Bondye ban nou fè. Lè konsa, nou mete tèt nou nan de tèt chaje, oke, nan de pwoblèm ki pa nesesè. Donk, jis kontante nou de pozisyone nou kote Bondye mete nou an, lè l retire nou, li retire nou. Pa al eseye fè plis, pa al eseye fè wout kwochi, pa al eseye wè avan Bondye, fè ou pi prese ke Bondye. Ou pa ka pi prese ke Bondye. Kote w prale? Bon, e li k ap mennen w. Donk, tann Bondye, soumèt ou a Bondye. Li pa bezwen al eseye kenbe pa w la, eseye ede l, ba l yon èd. Bondye pa bezwen èd ou. Li di ke li menm ki fè pwomès lan, li fidèl, l ap akonpli l, e li menm lè l relache yon pawòl, e li k veye sou pawòl li, e li k veye pou l akonpli. Ou pa bezwen al eseye ede Bondye, ou pa bezwen al eseye anvizaje wè kijan w te ka akselere sa, ou p ap kapab, se sèl Bondye li menm ki plase pou li, non, lè l relache yon pawòl, pou li aji sou pawòl la pou l fè l akonpli. Donk, li pa bezwen èd ou, li pa bezwen konsèy ou, ou menm ou gen jis pou pozisyone w e soumèt li, e soumèt ou e fè l konfyans. E w ap wè grandè Bondye nan lavi w, w ap wè jan l ap pase avè w byen rapid. Sonje moman eprèv yo se yon pwosesis de preparasyon, yo pa pou san rezon, yo se pou byen w, paske tou se jou la, se jan ou menm ou pozisyone w pou Bondye prepare w pou sa w pral resevwa a, sa pral detèmine kijan w ap jere l, si l ap dire, ok, si l ap sèvi vrèman, si l pa p okazyon de chit pou ou, paske si w pa rete fòme, ou pa rete lakay Bondye, ou pi prese, Ok, lè sa m garanti w yon benediksyon ki vin avan lè l san w pa pare, l ap yon malediksyon. Donk, chwa a nan men w, balon an nan pye w, w a chwazi. Mwen menm, mwen pataje pawòl la avè nou, Bondye beni nou.